Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Donk, nou kapab wè la nan kòmansman videyo an, e kisa ke n ap swete nan dènye jou sa yo. Nou toujou espere ke fanatik nou yo pase yon trè erez ane 2021. Donk, a chak moun endistenkteman ki vizite chanèl sa a oubyen ki pral gade videyo sa a deja, e Jean Febe e swete nou bòn ane 2021. Donk, ke ane sa a li transfòme tout sa ke l ta dwe transfòme nan lavi nou. Ansanm nou fò, tèt ansanm n ap vanse kèlkeswa koulè po nou e n ap vanse. Jodi an nan videyo sa a nou pral pataje e kèk konsèy ankò. E pou sitou moun ki te poze nou kesyon nan espas kòmantè, e sitou tou sitou moun ki k ap viv Chili yo, kisa OIM di, e nou pral fè repòtaj sa a la nan fen videyo a. Yonn nan bagay ki enpòtan, fòk ou gade videyo a jiska lafen pou kapab tande tout bagay, tout sa ki esansyèl nan videyo a. Pa bliye, ou sou chanèl pa w la, Jean Febe, k ap pote tout enfòmasyon pou ou e konsènan vwayaj e lòt ti detay. Ebyen, yonn nan bagay ki enpòtan, pa bliye ou menm ki pako abòne ak chanèl lan, abòne avèk chanèl lan jis pou kapab toujou jwenn yon notifikasyon sou aparèy ou an a chak fwa nou poste yon videyo. N ap pwofite okazyon sa a tou pou nou di mèsi avèk chak moun ki te abòne nan dènye videyo ke n te lage a e ki vin fè pati gran fanmi sa. Nou santi nou vrèman kontan e kè nou bat tèlman fò a chak fwa n ap gade e fason ke moun e kominote nou an l ap grandi. Mèsi anpil, se gras ak nou menm e se avèk nou menm ke chanèl lan kapab ale pi lwen e konsa l ap ba nou plis fòs pou nou kapab al chèche enfòmasyon pote pou nou. Pa bliye, ou sou chanèl pa w la, Jean Febe, k ap pote tout enfòmasyon konsènan vwayaj e k ap pote tout enfòmasyon tou ke nou konnen ke w ap gen bezwen. Moun Brezil, moun Chili. Jodi an nou vin avèk videyo sa a presizeman pou moun k ap espere vwayaj oubyen k ap espere kilè pou OIM li ouvri e pou l kapab al depoze pou viza Brezil. Kòm nou konnen deja, Brezil l ap ret tann Ayisyen. Li fè konnen ke yn fwa ke nou vini, dokiman nou deja a la disponibilite pou l ofri nou e travay pou nou chèche travay nan peyi an nòmalman. E kèlkeswa nou te pase pa fwontyè oubyen nou te gen yon viza. E m konnen gen anpil moun k ap tann kilè pou Giyàn di yon dènye mo, Giyàn anglèz, sitou sa ki te deja achte biyè deja, e kilè pou Giyàn anglèz di yon dènye mo epi yo menm pou yo kapab pote boure. Jiskaprezan, n ap swiv. N ap swiv e n ap pa veye pou n kapab pote tout ti detay sou nouvèl desizyon ke Giyàn ap pran. Jiskaprezan, l pako di anyen. E Copa Airlines tou ke nou te panse li t ap di yon dènye mo nan fen ane a la, konsènan moun ki te deja gen biyè e achte nan konpayi sa a, finalman Copa pa janm di anyen. Ta sanble nouvèl ane a se lè sa a li pral pale e konsènan vòl yo ann Ayiti. Jiskaprezan li pako janm di anyen, li rete bouch be menm jan pwovèb lan di an. Donk, moun Chili yo, OIM voye yon trè gran mesaj pou nou, m panse ke ki ase enteresan ke ou ta dwe konnen. Ebyen, pou konnen kisa OIM di apwopo de nou menm ki pral fè demand viza Chili, e nou menm ki pral fè sa, e li t ap enpòtan wi pou gade videyo sa oubyen gade fen videyo sa, paske li vrèman enpòtan pou kapab konnen e kòman ou kapab epanye w tou de yon bann moun kapab pwofite oubyen pou nou pa di yon bann raketè e k ap fè lajan sou nou. Donk videyo a li enpòtan, konsèy yo enpòtan. E moun ki te poze nou kesyon tou kilè OIM ap ouvri. Nou pa genyen dat la fiks, men sèlman sa ke nou konnen, e OIM, nou te di sa nan videyo ki dènye videyo an, OIM li toujou, trè souvan, si l ap swiv e menm fason ke l konn fè nan ane ki te pase yo, ebyen, li ta dwe ouvri mwa janvye an. Nou pa konnen pa rapò avèk pandemi an, kisa pandemi an li menm, ki enpak li fè, oubyen m pa konnen. Men, chak mwa janvye, OIM konn ouvri pou demand pou l resevwa moun k ap pral depoze pou demand viza, pou moun ki pral fè demand viza. E konsa tou, nan chak mwa jiyè tou, OIM konn ouvri pou sa. 2 mwa, 2 mwa sa yo nan ane a. Pa bliye 2 mwa sa yo. E nou te ba w yon konsèy tou, kòman w kapab konnen, al verifye, al like paj lan sou Facebook la, paj anbasad lan pou w kapab. Ok, moun Chili yo, moun Chili yo, ann tande yon ti kout repòtaj OIM li menm sou kesyon viza Chili. Ann tande avèk anpil atansyon. OIM Ayiti, Ajans Migrasyon Nasyonzini an, gras ak Sant Aplikasyon Viza Chili, CAVC, ap travay ak Konsil Chili an Ayiti sou aplikasyon pou viza reyinifikasyon fanmi. Kòman pou aplike pou viza Chili? Pran yon randevou gratis anliy sou haiti.iom.int/cavc. Aprè ou fin pran randevou a, ale nan Sogebank, nan gichè konsilè a, pou w peye 73 dola ameriken kòm frè sèvis administratif viza Chili pou OIM. Souple, se pa nan konsila Chili a pou w ale jou randevou a, se pito nan biwo OIM CAVC a ki nan Tabar 27, rue E. Pierre, nimewo 11, zòn anbasad amerikèn. Si tout dokiman ou yo kòrèk, staf OIM lan ap ranpli fòmilè viza a pou ou. Lè l fini, l ap ba ou yon resi. Se avèk resi sa a pou w retounen vin chache tout dokiman ou te depoze yo. OIM CAVC pa bay viza, li sèlman bay yon sèvis administratif. Se otorite migrasyon chilyen yo k ap deside si yon moun kalifye pou jwenn yon viza. Veye raketè! Ou pa dwe peye pèsonn, ni okenn lòt kòb, okenn lòt kote. Sèlman frè tretman dosye ak frè viza a Sogebank, selon enstriksyon yo. Ou pa ka vini nan CAVC a si ou pa gen randevou. Se sou sit entènèt haiti.iom.int/cavc a sèlman ou ka pran randevou, epi jwenn bon jan enfòmasyon tou. Osinon, ou ka rele nan nimewo sa yo, 29 47 77 46, 29 91 03 62, 29 97 75 66. Ok, ok, kòm nou kapab tande, e tout bagay, e presizeman moun Chili yo, moun ki ta renmen antre Chili, kisa nou dwe fè oubyen kòman nou dwe epanye nou de raketè. Donk, videyo sa nou kwè ke li enteresan, si l enteresan, yonn nan bagay, abòne ankò n ap di sa, pataje l epi like. Ankouraje nou nan dimansyon ke w kapab e sa ap fè nou toujou pote enfòmasyon pou ou. Tchaw tchaw, a la pwochèn.